Salut frè m, sè m yo dans le Seigneur. Mon nom est Jean Leniol Jeudy, honorable député pour l'État de New Hampshire. Ebyen, jodi a se pa politik m vin pale avèk nou, m ap jis eksplike nou yon revelasyon e m p ap fè l long, m ap jis di nou mwen te al sou jenou m, mwen priye Senyè la, Jezi, Yeshua, mwen te mande l, jiskaprezan lèzòm poko ka jwenn yon vaksen oubyen yon medikaman, di m kisa pou n fè pou moun ki gen kowonaviris la. Ebyen, m t al dòmi lè a 2 zè 25 di maten ke mwen reveye. Ebyen, li di m, li montre m, li ban m kèlke grenn zanmann, sa nou rele an anglè almond, e avèk, li fè m manje, li fè m manje kèlke grenn zanmann nan, m manje l. Lè m fin manje zanmann nan, epi kounye a la, li ban m yon tranch mango. Ebyen, li di m, men remèd pou kowonaviris la, ou te mande m ni, men m ba ou l. Frè m, sè m yo, m pa kwè m te ka vin la avèk tit ke m gen Ozetazini Lamerik, de 2005 jiska jodi a kòm depite, pou m ta vin la, pou m vin plezante avèk non sèlman pèsonalite m, e de plis avèk tit onorifik sa a ke Jezi Nazarèt fè m kado dans l'État de New Hampshire. So, frè m, sè m yo dans le Seigneur, nou menm ki genyen sentom nan, nou menm ki genyen deja doktè di nou ke nou genyen kowonaviris la lan san nou, ebyen, m ta swete ke nou tande pawòl Senyè a ban m ban nou an, manje kèlke grenn zanmann, men e pa zanmann ki gen sèl la non, sa ki wò a, sa ki kri a, se li menm avèk yon ti tranch mango. Se pa pou di se yon dyakout mango ou pral manje, ni bwat almond lan. M ta swete ke nou fè li, e jis pou fanmi, zanmi, pataje videyo a pou mwen, silvouplè. Se depite Jeudi, depi New Hampshire, les États-Unis d'Amérique. Mèsi, e frè m yo, kenbe la pa lage. God bless you all. I love you.